M poko janm wè pèp ipokrit menm jan ak Ayisyen. Bann moun ki t al Etazini yo, lè yo te rive sou sòl ameriken an, ki te met de jenou yo atè, leve de men anlè, yo te di, O Letènèl Papa, ou fè l vre a. Enben, m poko janm wè gen youn tou nan sa y ap depòte al Ayiti yo ki pou, lè yo rive Tousen Louvèti, ki pou met de jenou yo atè pou di, O Letènèl Papa, ou fè m tounen vin jwenn zansèt yo vre. Menm jan nou te bo sòl ameriken an, fò n ka bo sòl ayisyen an tou lè n rive Ayiti. Bann ipokrit. Nou genlè panse Etazini e paradi l te ye pou nou. M ka konprann nou rive nan yon peyi nou pa t espere si nou ta rive ladan l, men pa gen okenn rezon pou met de jenou atè, leve de men anlè pou di, O Letènèl Papa, ou fè l vre. Men, lè Trump voye nou anba, fò nou fè menm bagay la tou. Fò n ka met de jenou nou atè lè nou rive anba tou pou li, O Letènèl Papa, ou fè m retounen vin jwenn zansèt yo vre. Bann ipokrit. A, m konnen nou pa gen nan youn nan nou k ap fè l.